nèg yo ap kenbe bagay la, boul la ap pete, wi. Paske dyaspora, fòk dyaspora desann anba vin kandida a tou lè nivo. Ok? E sa k fè, aktyèlman la, ou wè mesye yo ap voye monte, ap voye pye. E paske pa gen lidèchip ann Ayiti nan moman an. Nan moman an, gon karans de lidèchip ann Ayiti. E sa k fè, lè w nèg kanpe, nèg al lanse yon mach, prè de 60 peyi fè l nan menm jou, menm è, ou pa ka jwe a nèg sa. W ap pale de Grégory Toussaint. Yes. Nèg sa, gon lidèchip ki degaje. Ann Ayiti pa gen lidè. Ou te tande entèvyou m fè avè l la? M te tande l, wi. Men sepandan, gon erè Grégory fè. Gon kesyon m te poze sou kesyon sa. M di gon lidè, gon absans de lidèchip nan peyi a. Non. M te poze kesyon an. Ou wè nan moman la? Èske se pa yon okazyon? Ou wè nan moman la? Kesyon kidnapin, moun k ap mouri, jèn yo gen zam nan men yo. Grégory Toussaint gen ora pou l ta mande pou l chita a mesye sa yo, pou l konn kisa mesye sa yo vle. Li kapab. Lòt nèg yo pa ka fè l, paske lòt nèg yo, yo pa fè, pèp la pa fè yo konfyans. Men Grégory Toussaint ka fè sa. E, atansyon, Grégory Toussaint, erè l fè, li te sipoze lanse mach la. Pa bliye, antanke bishop, ou se yon lidè w ye. Imedyatman ou envite lè kretyen, lè pwotestan nan mach la, lòt sektè yo ap santi ou ekskli yo. E nan nivo Grégory Toussaint ye la, antanke yon lidè, malgre, tande byen wi, pa rapò a sa misyon eklezyastik, men se yon lidè sosyal osi. Grégory te sipoze envite popilasyon ayisyèn nan, la klas ouvriyè, la klas peyizàn, tout sektè nan lavi nasyonal la pou yo mache kont ensekirite, pou yo mande yon souf pou Ayiti. Ou pa wè, imedyatman se kretyen w envite sèlman. Ou pa envite lentèlijentsia ayisyèn, lajenès ayisyèn. Men lòt sektè a, y ap voye pye. Yo deja wè eksklizyon. E antanke yon lidè nan nivo Grégory Toussaint ye la, sonje m di w sa, nan moman la gon karans de lidèchip an Ayiti. E Grégory Toussaint, li gen lidèchip la. Ban m poze w yon kesyon. Èske w wè Grégory kòm pastè an 2030? Jodi a, ann pa bay tèt nou manti. Sektè pwotestan an pwisan. Grégory Toussaint ap ka inik manyen do moun sèlman. Ebyen, van an vire sou li. E fò nèg yo pa jwe a sa non. Pandan nèg yo ap fò jan bare Grégory Toussaint. Grégory Toussaint ka inik manyen yon moun sèlman. Ebyen, foul moun sa yo chanje done a wi. E sa k fè? E pa yon nèg ou ka minimize. Atansyon. Pa rapò a sa misye fin fè a la, ou pa ka minimize l ankò non. Men li menm tou, gon wòl Toussaint ka jwe pou lapè retounen ann Ayiti. Jodi a se bon, se byen. M felisite Grégory pou mach la. M felisite Grégory dèske li fè akizisyon de Kapitòl. Men atansyon, m ta renmen pou Shekinah ta mete de sant pwofesyonèl kominotè nan tout peyi a. Jodi a, mesye, tande byen, si n ta vle yon gè sivil ann Ayiti, si n ta vle pou blan an vin bay moun bal, e blan ap antre vre, men nou gon bagay nou ka fè, nou ka antisipe l wi. Ann tande byen, ann nou fò n chita avèk mesye ki gen zam nan men yo, jèn ki Douya yo, jèn ki Site Solèy yo, jèn ki Kanaran yo, jèn ki Matisan, Gran Ravin, Tibwa. Ann fò chita pale avè yo. M konnen anpil nèg ann Ayiti pa gen ora sa. Men Grégory Toussaint gen ora a li menm. Si Grégory Toussaint vle ede Ayiti vre, ebyen ann travay pou nou fè lapè retounen ann Ayiti. Gen anpil moun ki lye ou kòm Lova Toussaint, Grégory Toussaint, e resaman ou te nan North Miami, e nan meri a, yo ba w onè e merit, e genyen moun ki akize nou tou lè de a, se travay blan n ap fè. Mwen anpil moun nan radyo ki pale de sa. E jan w ap pale de Grégory la kòm yon nèg ki genyen, ki k ap devlope yon leadership politik nan peyi a la, èske se pa bay vi a sa k ap di kòm kwa nou genyen de entansyon byen presiz kwa? Ayisyen te ka di Grégory papa m menm mwen. Bon, m sezi mwen. Ki rapò w gen a misye? Kòm si w te M poko janm rankontre Grégory yon jou non. M poko, bon, menm nimewo telefòn Grégory Toussaint m pa konnen. Men se yon nèg m ap swiv depi lè l te predikatè, l ap preche tout kote. Se yon nèg m wè te konn Labib byen, Men m poko janm rankontre misye yon jou, ni pale avè l nan telefòn. Ayisyen te ka di misye e bòpè m wi. Misye ap rele w. Misye ap chèche rankontre w aprè show sa wi. Ban m di w bagay, Grégory. Ban m di w bagay. Ou pa kwè sa? Bon. Misye ap chèche rankontre w aprè show sa. Jiska prezan, Grégory se Ayisyen. M se Ayisyen. Si pou n chita, pou n chita pale, dayè, tande byen, la parole s'intitule ainsi, Oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères et sœurs de demeurer ensemble. C'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Guy Wewe, ban m di w bagay, tande byen. Guy Wewe, fò n sove Ayiti. E jodi a m ap pale avèk dyaspora a, moun Florida yo, moun Etazini yo. Mezanmi, Renesans, Renesans Dayiti n ap pale a, nou toujou ap pale nouvèl Ayiti, nou gon wòl pou n jwe tou wi. Paske e pa kouri pou bandi vin kache la non. Lè w rive la fò w aprann yon metye paske nou gen pou n retounen anba ankò. E ou menm ki gon tè, pa vann li, ou p ap ka achte tè ankò non. 2026, 2027, ou p ap ka achte byen Ayiti ankò non. Ou menm ki gon tè, pa vann li. Wi, wè, ban m di w bagay. Si w gen kòb tou al achte. Egzakteman. Menm lè w wè y ap tire, gen pwoblèm. Ou p ap ka achte tè Ayiti. Guy Wewe, Ayiti e pou nou li ye. E m konnen w renmen Ayiti anpil. Guy Wewe, mwen menm m pa vle pou gon ben de san anba a. Mwen m ta renmen tout nèg ki ka pale, ki gen ora. Jodi a, ou nèg, ou gen dwa e pastè w ye. Nou apresye sa. Men, aspè sosyal la fò n fè l. Èske n ka dakò pou peyi a ap efondre konsa? E si w nèg ka fè w mach pou mete tout milyon, milyon moun sa deyò. Men jodi a tou, an nou antre anndan peyi a. An nou monte yon komite pou n chita pale avèk mesye gen zam yo. Paske yo menm tou, yo gen madanm, yo gen pitit. Nèg yo pa vle mouri non. Men nou ka sove yo tou. Men se yon lidèchip ki pou degaje. Jodi a, Lova, ou nan pil medya. Bon, alò, nou pale de Ayiti, prediksyon ou fè sou Ayiti, 2026, ou panse gon dekolaj, 2036 Ayiti. Oh non, gon bagay m bliye di w wi. Gè Ikrèn, Risi a, m te anonse l sou lèzonn.